Pale m, pale m, frè m. Fanm nan Sendomeng gen kran. Wi, si yo gen kran, frè m, e mwen k pou di w wi, sa m pran. Yo ba w kèt wi. Sa fè m renmen nou. Yo! Yo! Hey! Fanm nan Sendomeng se pwoblèm. Sa k pase, sa w pran menm? Ban m ba w istwa baz. Yo, si w konn se yon moun manzè te rekonèt deja. Manzè nèk pran m. Sa w konnen l ap fè frè? Fanm nan fout m yon dènye grenn plezi bòdè. Wi, ou manje. Pa manje. Sa k pi rèd nan aksyon an, tout kapòt li mete yo chire. Oh! Frè m, fò w veye wi, nan Sendomeng nou ye wi. Oh! Men ou konn, monchè, ta sanble se yon demon menm manzè gen sou li. Ou konn. Frè m, fanm nan Sendomeng twò fasil wi, fòk ou pridan wi frè m. Ou di kapòt pete. Kapòt la pete. Kisa w fè kounye a? Ou kontinye oubyen w kanpe? Kanpe! Baz, manzè deklannche yon senkyèm vitès sou mwen frè. Ou bay tout ou menm. Gade m gade. De pat. Wouch! Ou di m ou kontinye? Baz, 100 000 ale. Woy! Ou gen sida. Sida. W al koupe fanm Sendomeng san kapòt. A tout kapòt la pete ou kontinye. Oh! Monchè m pa ka gen sida monchè. Sa k pase? Non. Pase jan m wè manzè, kòm tou yo di w pa gade moun sou kalite bagay sa yo, m pa ka gen sida menn. Yo, m pa prete non menn. Yo, m prale wi menn. Ale monchè! Ou gen sida w ap vin di ou prale. Sa w t ap fè la? Sa k rive w sa dòk la? M dòk. Jèn ti gason tankou w ap koupe fanm Sendomeng san kapòt. Gade. Non papa respè papa m renmen l respè. Ale papa. Ale frè m gen kote w te vin la papa. Gen kote w te vin la papa. Gade yon tintin pou misye al koupe fanm Sendomeng san kapòt. Wo! On peyi tou plen maladi ladan l, gen yon pakèt bagay k ap rive jèn gason. Ooh. Epi apèl ou m t ap tann wi. Yes, m manje. E ou menm? Ah. M t ap panse avè w tou. M annik antre, m tou pran telefòn nan, m di ban m rele w. Ya babe. A, ou konnen m renmen w tou. Bon m di w e ou k domine lespri m, m domine lespri w babe. W ap di se mwen k domine lespri w, apre sa pou al fè m soufri. M antre lakay la m pa wè patnè m nan epi m di banm tou pran telefòn nan m rele w. M nan lari m te manje. Ya babe. A, ou konnen m renmen w tou. Bon m di w e ou k domine lespri m, m domine lespri w babe. Ya, m renmen w anpil. M anvi wè w, m kontan anvi wè w anpil. Kilè n ap wè la? Bon lè w t ap pale avè m ou te di m demen n ap wè. Nou pap ka wè demen paske m gon bagay m pral regle. Enben ok babe, I love you. Love you too chéri. Kounya kiyès fi sa ap pale nan telefòn sa depi oh zanmi. Ok baby. Bye. Pitit li damou. Mwen damou. Kote de damou. Mwen damou. Bon, m toujou di konsa ke m pa pran nèg ki pa gen kòb, nèg sa pa gen kòb men li gen lanmou lakay li cheri. Kiara ou menm, an tout tan w ap pale w ap di konsa w pa bezwen nèg ki gen kòb epi gen on nèg pa, sa w wè lakay li? M pa konnen, sa fè kèlke jou chak li wè m l ap anmède m. Ou pa sonje lè m t ap moute semèn pase a lè ti nèg la ap anmède m nan? Li tèlman mache dèyè m. Non, moun sa gon bagay espesyal lakay li. Kisa w wè lakay li Kiara? Jan m konnen w pa janm bezwen nèg ki pa gen kòb, m tande l pa gen kòb. Kisa w wè lakay li? Petèt li bo ti gason, byen kanpe. Bèl ti gason nwa, bèk nwa, li konn pale. Depi m ap pale avè l, m santi m yon lòt jan, m pa ka gade l nan je. Kòmsi, kòmsi se moun pa m nan Bondye voye pou mwen, m damou. Oh, depi sou jan m wè w chita sou kanape sa la w ap dous kò w la, m wè w damou vre. Men ke yo pral kote moun sa, talè. A poze, pa vin kote, m pa, e pa, e pa, e pa, e pa. Non, ou gentan damou nan eta sa, ou pa janm prezante, ou pa zanmi m vre non. Non cheri, ban m di w yon bagay. Mwen prezante w kliyan, moun ki kliyan yo, kòmsi bon ti mennaj prefere sa. Bon yo sere yo. Non, konnen m ap prezante w li, men pa kounye a, poze w non, sa w gen la? Anben ok. Piti. Pale m non, piti. Ou pa janm An palan de sa pou m di w. Nèg m te di w m te kontre avè l. Nèg ki gen anpil lajan, ki gen kay, ki gen tè, ki gen machin, ki gen tout bagay yo. Ki te di l ap voye tout bagay yo sou non m nan. Li gentan voye yo? W ap ban m pa mwen? W ap ban m pa m. Pitit. Pa vin trèt mwen la. Bon, gen bagay ki tèlman ap domine m la. M gen enpresyon nèg sa yon blofè l ye wi. M pa kwè. Epi w konn pi gwo erè m fè? Li gentan manje m. Sa vle di ou gentan bay nèg lan kou cho anvan l pase tè sou non, anvan l pase machin sou non, anvan l pase, ou gentan bay. An ou pa t leve a granmoun, ou pa tande yo di. Pi gwo erè m fè Kiara nèg la manje m. Epi se pa yon sèl fwa l manje m non, 5 fwa wi. Ou pa tande pi gwo erè ou pa fè kite yon nèg kouche w si w pa manje afè l anvan? M ta sipoze kite vagabon fin vire tout bagay yo sou non m apre sa. An kounye a w kite nèg la. E chak jou m gon randevou ansanm avè l, chak lè m al kote l, talè, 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 talè. Pa panse sa m pral di w lan ke m s on move moun oubyen m frekan non. M twouve moral ou twò ba pou al kouche avèk sa m wè la, epi nèg lan w pa manje lajan l anvan. Nan kisa? Ki feeling ou jwenn nan nèg sa? Pitit ou mèt di sa fò, on nèg tou lèd. Oh my God. Tou lèd. Mwen m te tèlman gentan fè nèg la konfyans. M panse l ap voye bagay yo sou non m vre. Gon fason moun nan tann figi l devan lè l ap pale ansanm avè w. Ou panse se yon bagay serye, m gen enpresyon nèg la e blofe l ap blofe m wi. Franchman, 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 wè se pa mwen sa rive l nève m. E fòk nou gon dezyèm plan pou nèg sa. Non, m gon lòt opsyon pou li Kiara. Pandan tout semèn sa la bagay la ap domine m ap panse pou misye tou, m gon lòt opsyon. Kot sa la, men gwosè vant nèg lan, bab nan vizaj nèg lan, sanble prèl moun fou, ou kite nèg sa kouche w, sanw pa, non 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 M fon lòt ide pitit, sa w konnen k pase, sa n ap fè? M ap voye w sou do pye l. Talè, ban m di w. Si ou di m konsa ke l bon yon semèn pou l regle tout bagay sa yo, tann pou wè sa l ap fè. Si l pa jere sa, mwen m pral sou do pye l. M gen randevou a misye nan semèn nan pou n al kot avoka. Si l ban m manti ankò, si l ap di m o wi l ap eseye rele avoka l pa ka jwenn li, Kiara w pral sou do pye l. E lè w al sou do pye l, m konnen. M al benyen tande, m al benyen, m al wè a ti nèg lan paske m tèlman anvi wè nèg sa la cheri, m al benyen. Kiara fò w prezante m sa wi. N ap pale pita. M ap prezante w li pa gen pwoblèm. Ebyen ok, dakò. Hey, Kiara damou. Mwen m ta byen renmen konn kiyès sa bogòs sa m ta byen renmen konn kiyès Kiara toutan se kouche damou griyen dan tout lasent jounen nan telefòn. Gon bagay m pa ka konprann. Kòman fè Onora pa boule m konsa? Chak lè pou Onora pral kot avoka ansanm avè m, li ban m yon jou. Chak lè jou a rive, li voye m pou yon lòt jou. Kay Onora byen jwe l ap jwe ansanm avè m non. Gon bagay ki pa mache, sa k pa mache la? Epi pi gwo erè m fè, m pa t sipoze kite Onora plumen m avan. M te sipoze fè l fè tout bagay yo, voye machin li yo sou non m, voye tout kay li a yo sou non m. Apre sa l ta vle wi. Se sa k pi rèd la, se pa menm yon sèl fwa. Senkyèm fwa a e pa t anyen l te fè. A e vant li l te voye senkyèm fwa. Oh Bondye, an m fè la. Antouka m reziye m sa fin pase deja. Kòm mwen gen randevou ansanm avè l, ban m al kote l, m pa konn sa ka tonbe. Antouka. Men mwen wi Onorab, bonswa. Sa w gen la? W anfòm? M anfòm wi, ou menm? M anfòm, m pa pli mal non. Talè. Sa k ap pase? Tantou w ap plede fè m mache non, sa randevou avèk yon pakèt kliyan, kounye a yon kliyan m ye pou ou, onorab. Non, m gen randevou yon pakèt kliyan, sa vle di ou konnen. M ap achte kay e m ap bay moun tou pou yo viv, pou yo fonksyone. Ou konprann? W ap achte kay, w ap bay moun pou yo fonksyone. Sòti m ta pral sòti la. Ou wè machin nan, sòti m ta pral sòti la. Sòti ou pral sòti ke ou bliye si m gen randevou ansanm avè w jodi a pou w mennen m kay avoka a, ou bliye? Oh, epi avoka a te di m ke li p ap disponib jodi a non. Avoka te di w li p ap disponib jodi a? Se sa l te di m wi. Poko Onorab, poko. Ban m di w ti bagay. Manmi. Ou sou jwe ansanm avè m? M pa sou jwe avè w cheri. Si chak jou ou ban m yon lè wi, chak jou ou ban m yon lè epi jodi a m gen randevou ansanm avè w, m fè m abiye m. Se pa fòt mwen cheri, ban m di w bebe. Listen, desann vwa w bebe. Non, non, ou gentan fè m nève la. Ban m eksplike w. Cheri, ban m di w. Pa gate san m non. Lòtrejou avoka fè 4 bagay pou mwen. Ki 4 bagay? Sa vle di l remèt mwen 4 apatman nan moman la. Sa vle di. Li te gentan di m li p ap disponib jodi a. Li di pou m rele l, se sa k fè ou wè ke avoka pa vini. Epi avoka te di w li p ap disponib jodi a, ou pa rele m, ou fè m mete rad sou mwen, m mache nan yon gwo solèy, epi w ap di m e lè m rive kote w la w di m sa? Wè, gade pou wè, rele m ta pral rele w la pou m di w pa bezwen wè bagay sa, sa pa enterese m. Tout sa k enterese mwen menm, se kay yo te di m w ap voye sou non m nan. Se machin ou yo te di w ap voye sou non m nan, se yo k enterese m Onorab. Onorab sonje! M pap ba w manti. Sonje! M pap ba w manti. Pi gwo erè m te fè, m pa t sipoze kite w. Avèk yon antreprenè w an afè la, avèk yon gran w an afè la, cheri. Avèk yon antreprenè, m ta swete sa cheri. Men kilè, di m non, tou di m, tou di m kilè avoka a di w pou m randevou, kilè? Di m, m pa nan griyen dan ansanm avè w non. Di m. M swete li w ap rele la. Non, on voice li voye ban mwen m ap tande. Tande. Onorab. M pa nan griyen dan ansanm avè w non, Onorab. Ou konnen mwen menm lè nè m nan monte nan tèt mwen, m pa nan griyen dan ansanm avè w. Jedi a kilè? Jedi a kilè, Onorab? A kilè jedi pou m vin siyen papye kay machin? Inè, A inè? Poukisa l pa ka pi bonè? Inè. A inè? Yeah. Onorab avè a inè ou di m non. Manmi, manmi. Onorab, Onorab pa jwe avè m. Enben ok. Antouka m ale. Ou gen lòt wout ou pral fè? M ale! Poukisa menm pral pati sou menm pral pati sou machin. Jan m te vini an konsa m prale m ale. Oh oh. Ou gen moun k ap tann ou? Kèt mesye. Bon mwen k ap kache pou manzè pa wè m. Kòman l fè wè m la a mesye? Oh! Mwen menm Onorab. Kounya m pral pase tout byen m yo sou non manzè. Manzè t ap ri. Manzè pa konn a kè sè n afè la. Manzè t ap ri. Oh oh, byen jwenn, byen kontre. Kilè l panse l ka bon sou mwen? Mwen nèg Senmak, Onorab Pouchon, pou l bon sou mwen. Bon. Oh oh, konnen m pa konn ak kiyès li rankontre la. Konbyen fwa m gentan plimen manzè la? Pou m wè si m ka fè l jwenn yon bagay kanmenm. 1, 2, 3, 4. Non m bay manzè 4. 5 la m fè lanmou avèk li. Ou di m renmen m, pa vre? Yes, ou konnen m renmen w. Poukisa w pran tout tan sa ou fè m soufri pou renmen ansanm avè m? Se pa tan m ta anvi fè w pran non. Kounya m si tèlman pa fè gason konfyans kounya. Sa vle di ou pran tout gason pou menm? M pa di sa, m pa di tout gason menm jan, but sa m soufri deja. Kisa w soufri? Ou pap konprann mwen. Ou pap konprann mwen non. Ou pap konprann mwen. Mizè m pase. Ou ka eseye bliye sa ou pou rekòmanse? M pat vrèman sou renmen kounya. M pat gen bagay sa yo rele lanmou an nan kè m ditou, ditou, ditou. Kòm m wè w gen pasyans, m wè w toujou ap chache m. Yeah, mwen toujou chache chèche sou mwen, m pa fè sa mwen. Sa pou fè pou mwen, mwen renmen. M ap eseye pran chans lan, m pa fin fin sur nèt. Aji selon ou menm. Ou vle ke ou ka fè yon bagay. Si w renmen avè m, ou pwomèt ou p ap fè m soufri? Non, m pa la pou sa. Nou toujou pa la pou sa, apre sa, apre yon ti tan, nou kòmanse byen. Lè lanmou an fenk kòmanse, nou kòmanse byen. Tande, tande sa m ap di w la. Kisa w vle pou m fè w apre lanmou? Jis demoutre m sa. Apati de jodi a, se mennaj mwen? M te gentan mennaj ou deja. M jis pè soufri, m potko vle livre kè m ba ou. Ou si ke ou renmen m? Ou pa wè sa nan je m, ou pa wè m renmen w? Cheri, m ale w. M ale w, m ale w. M ale w. Dat m ap chache w, dat m ap chache w la. E pa depi jou, e pa depi jou. M ap chache w nan peyi, m pa janm ka jwenn ou. Kijan m fè pa ka jwenn ou? Èske w rekonèt mwen? Kòman m fè pa rekonèt ou a? Ou bliye m? Lè m t ap pale avèk zanmi m nan, ou pran m, w al fè bagay avè m. Depi jou a m ap chache w m pa ka jwenn ou. Sa vle di ke yon ti bagay m te t al fè ansanm avè w yon vi m te genyen, sa vle di m te gentan, ou te gentan rekonèt mwen Mwen menm cheri, pwoblèm nan, bagay nou t ap fè a kapòt lan chire. Sa k genyen? E tout pwoblèm wi paske kapòt lan chire paske m bezwen. Ok, ok, kapòt la te chire, ou pa t renmen l? Wi cheri. Sa k genyen kapòt chire? Non men baby fò m konnen. Non ban m di w, e sa k fè nou mawozo a, yon kapòt chire w ap bay tèt ou pwoblèm, se yon plimen m te bezwen m ba w yon plimen dja. Ret nan w, lè w wè m, fè kòmsi w pa wè m. Cheri, sa w fè konsa? Nou poko fin pale non cheri. Ah, m pa gen anyen pou m di w, lè m gou bezwen yon plimen m ap tcheke w tande. Ah, sa w fè konsa? On ti bagay ou fè avèk yon moun chita la, se se la ke mawozo. Talè, sa se pa Kiara avèk Lens? Ay, sa y ap fè la? Pa di m fin kite Lens epi pou l al nan mouda zanmi m nan non. M pa konprann bagay sa non. Kiara avèk Lens? Sa m wè la? Ah bon? Gade sa. M al lakay mwen. Oh bebe la, ou fè m vin lakay ou cheri. Ou vle vin lakay la demen si Dye vle? Anben demen si Dye vle m ap pran w. Gad jan m sal ou baby. Oh. Ou plenn sa. Shit. Èske sa m wè a e sa? M pa ka konprann. Oh oh! Shit! Pou Kiara gentan renmen avèk Lens? Non m pap kapab. Ban m al konn sa k.